Salye, nou retounen pou nou kapab kontinye avèk Microsoft Word. Aprè nou fin kite gwoup polis la antye, jodi a n ap travèse nan paragraf, pli presizeman nan sa ki rele aliyman, ki se pozisyon yon tèks okipe nan yon paj. Jis avan, si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounye a e aktive notifikasyon paske gen anpil lòt bagay k ap prepare e m ta renmen ou menm ou patisipe nan moun k ap resevwa yo. Aliyman se pozisyon orizontal ke yon tèks okipe nan yon paj. Ou ka alinye yon paragraf antye, men w pa ka alinye yon grenn mo. Genyen 4 tip daliyman, se swa w alinye agoch, w santre l, w alinye adwat, oubyen ou jistifye l. Nan gwoup paragraf la, ou jwenn tou lè 4 opsyon sa yo a. Yn fwa ke ou ouvri Microsoft Word, ou kòmanse tape, otomatikman tèks ou an alinye agoch. W ap wè alinye agoch se li menm ki aktive. E lè ou menm ou alinye agoch, w ap wè tout pati agoch la toujou dwat, si m seleksyone l, e li kraze adwat. Se menm jan, m kapab, si m klike sou alinye agoch pandan ke li alinye agoch, l ap jistifye tèks la pou mwen. Olye ke m jwenn yon bò sèlman ki kraze adwat, m ap gade ni agoch, ni adwat, toulède ap vin tou dwat. Si m klike sou li ankò, w ap wè li vin otomatikman li jistifye tèks mwen an pou mwen. Alinye agoch, si pandan li jistifye a tou, m klike sou jistifye, l ap voye tèks mwen an agoch. Kijan nou itilize chak sa yo? Si pa egzanp, m ka chwazi pou m kapab santre yon tèt yon paj. Pa egzanp, si m ap ekri yon avi, toujou avi a toujou ekri o milye. Donk, m oblije santre l. M pa ka alinye l agoch. Kòm pa defo alinye agoch aktive, men m ap itilize yon avi, m oblije alinye l o sant. E m klike nan santre. M seleksyone paragraf la, m klike sou santre. Otomatikman, ou wè paj mwen an chanje pozisyon. Gen moun ki konn fè l yon lòt fason ki vrèman pa bon. Pa egzanp, moun nan fin ekri an nou aprann la, li pral chwazi voye l o sant, li itilize espas nan klavye a pou l kapab avanse l. Se pa yon bon pratik ditou. Sa ki enpòtan, ou jis seleksyone sa w bezwen an, ou klike sou santre. Otomatikman, li jere ekidistans lan ant 2 kwen paj la. Nòmalman, lè n ap ekri dat nan lèt yo, dat yo le pli souvan yo ale adwat. Pou w mete yo adwat, ou seleksyone paragraf la, ou klike sou alinye adwat. Lè n pale de yon paragraf, kisa n di? Li pa fòseman yon blòk tèks antye ki gen 10, 5, 20 fraz ladan l. Men pito, se chak fwa ou fè Enter nan klavye a. Chak fwa ou peze Enter nan klavye a, ou kreye yon nouvo paragraf. Pa egzanp, sa se yon paragraf. Sa se yon lòt, sa se yon lòt. M ka chwazi la, m santre sa. M ka chwazi m ap santre tèks yo. Jistifye, anpil fwa, se li menm nou itilize lè n ap ekri yon lèt. Yon lèt oubyen nenpòt lòt dokiman, men se yon bagay ki plis itilize nan jounal. Lè sa li voye ni agoch ni adwat tèks ou an, li kreye yon bòdi estanda, yon kwen ki stab, ki dwat. Lè sa ou pa gen devyasyon gen adwat la. Si m klike sou jistifye, w ap wè ni agoch ni adwat tèks mwen an li egal. Sepandan, gen moun ki konn plenyen paske li menm li kreye yon twoub pou ou menm k ap li tèks la. Paske otomatikman sa l fè, li kreye yon espas antre lèt yo anplis pou kapab rann 2 kwen yo konstan. Pou sa, gen moun ki jis kite l alinye agoch. E lè li alinye agoch, ou gade, yn fwa ke m kòmanse li, lè m rive nan espas sa, m wè lè m fini fraz, liy nan, dizon. Donk, se sa k fè li enpòtan pou ou menm kounye a la, sa pral depan de moun, piblik ou sible a, ou panse a kòman w ap alinye tèks ou an. Se swa alinye l agoch, se swa alinye l adwat, se swa santre l, oubyen jistifye l. L ap difisil pou w kapab wè diferans ki gen ant alinye agoch e jistifye, paske ou pa gen yon blòk tèks ki rive jis nan lòt ekstremite paj la. Sa vle di, ou menm ou kapab toujou jistifye yo tout kontni yon paj, men toujou gade èske piblik ou sible a, se konsa ou pi fasil a li ou pa. Men nòmalman, nan yon dokiman ki legal, yo toujou jistifye yo. Konsa. E konsa. Tout tèks mwen an jistifye. Yon dat, sitou toujou adwat, toujou alinye adwat, pa itilize espas ankò, pa itilize tab ankò pou w ka alinye, voye l nan pozisyon w vle l la, ou mèt fin tape tèks ou an, bliye tout sa ki gen rapò avèk fòmataj, ou seleksyone l sa w vle a, ou fin tape, ou seleksyone sa w vle a, ou alinye l adwat avèk yon grenn klik sèlman. Pa konplike anyen. E yon sinyati pa egzanp, se swa ke li o sant, se swa ke li adwat. Sa pral depan de stil ke w ap itilize a. Si m klike o sant, ou wè otomatikman yo di administrasyon parèt o sant. E si m klike adwat tou, ok, se senp. Se pou yon lèt. Sa se pou, sa plis valab pou yon lèt, men li pa sèlman valab pou yon lèt, men li valab pou nenpòt dokiman ke w ap travay la. Sa pral depan de kisa yo mande w, kòman dokiman lan dwe prezante. Si w ap prezante yon devwa, otomatikman, fòme, si w ap mete dat devwa la, ou ka mete l adwat, ou ka chwazi mete non pwofesè a o sant, etsetera. Men, opsyon la ki disponib lan, se alinye agoch, santre l, alinye adwat. Sa yo, ou kapab jistifye tèks ou an tou pou w kapab idantifye yon blòk tèks pou rann tèks ou an pi estetik tou. Mèsi, se te sa n te pote pou jodi an. Rete konekte avèk nou pandan w ap klike sou bouton abòne a epi pataje videyo a avèk yon zanmi w.